paske nou prezan avèk nou jodi a. Se konsènan lansman festival dans konpa. Se pou demen, demen si Dye vle lansman ap fèt, se lakay, sa fè n ap wè n gen moun ki envite donè nan festivite sa a. Nou gen Dady West reprezantan Praise konsènan djaz k ap la avèk nou, nou gen maestro Ti Lunèt ki la, nou gen pwomotè René, nou genyen Thierry, nou gen pastè Watts. Thierry se youn nan moun ki responsab afè Fashion Week pou festivite a. Mwen panse ke li te enpòtan pou nou te fè pwen de près sa a, nou te envite tout konfrè yo pou nou te ka fè yon ti pale, epi prezante pwojè a. Mwen panse ke nou open pou tout kesyon e sijesyon ke nou genyen la. E mwen panse ke moun k ap pale anvan se, m ap prezante nou pwomotè René, se pami moun ki inisyatè festivite a. Se 3 jou. Jodi a nou la se pou nou konnen egzakteman Festival de danse konpa sa l ye, nou ap lakay demen si Dieu veut. Always, Ti Lunèt, Master Watt, ak plizyè lòt DJ ankò, epi tou 19, n ap Wanament, kote n ap gen Watson G, menm line-up la ankò, epi dimanch se premye, menm line-up la ki gen yon ti modifikasyon de lòt atis k ap la. Mwen panse ke pwomotè René kòm youn nan moun ki inisiyatè pwojè a, k ap ban nou plis detay sou festivite Kenn festival dans konpa. Mesye, mwen salye laprès ekrit, televize, an liy e radyo. Non pa m se René Pierre. Mwen gen yon non atis mwen se King Chelele. Non de pwomosyon. Nou inisye yon pwogram premye festival dans konpa. Men pou festival la fèt, li pa ka fèt san pa yon gwo fanm, ke se madanm pa mwen, ke se ekip mwen ki mete tèt ansanm avè m pou nou reyalize pwogram nan. Se madam Jasmine Mésidor Pierre. Se yon sèl fanm nou gen pami nou tout la. Se manman nou ki reprezante Festival Dans Konpa. Kisa Festival Dans Konpa ye? Festival Dans Konpa, nou konnen ke atravè lemond, dans konpa ap danse avèk tout etranje. Men, nou bezwen reyone sa k rele la dans konpa. Paske si nou gade o nivo de la televizyon, o nivo de medya, nou wè ke anpil etranje ap danse dans konpa. Ebyen, mwen menm, 6 mwa de sela, mwen te genyen François Jacques, lon dansè entènasyonal ke pwomote pa l'UNESCO, ke pou nou fòme yon akademi dans pou nou menm Ayisyen al reprezante dans konpa, non pa se etranje k ap danse konpa, men se Ayisyen k ap danse konpa atravè lemond. Se yon premye festival nou inisye e gras a laprès, mwen konnen ke festival la ap yon festival, yon bagay siksè kontini. N ap fè sa tradisyonèlman, chak ane, n ap genyen de moun pou ki nou seleksyone pou al danse konpa atravè lemond. Nou an asosyasyon avèk Maestro Ti Linèt, nou genyen Daddy Always, ke zanmi pa m. M te toujou di, depi n ap fè yon premye inisyasyon isi Ayiti, Daddy se premye djaz k ap alonè. Se pou yon nonm respekte mo w nan lavi. Depi w respekte mo w, pa gen okenn kote w pa ka rive. Sa vle di nou gen Thierry k ap travay avè mwen, avèk DJ Peter k ap travay avè m depi 6 mwa pou nou fè sa n ap fè jodi a la. Se premye ane a, nou konnen ke lòt ane yo, n a revi e korije, l ap pli bèl pase premye ane a. Thierry, silvouplè. Bonswa.